Anben, men, bagay sa mwen menm, mwen vin di l avèk pèp la, si yo vle, y a konprann sa k ap pase la. Imigrasyon lwe yon espas nan Petyonvil. E lè m tande nèg yo mande 2 zan an, se pou jwèt non. Lè n tande nèg yo di se 2 zan pou yo ba yo, mete sou tan y ap kidnape pèp la, mete sou tan y ap fè trafikan dwòg ladan. Yo konn pou ki rezon. Èske y ap reste Ayisyen onèt ankò? Paske depi w ap pale, yo prè pou yo kidnape w, pou yo pran w, pou y al vann ou, pou yo fè trafikan dògàn avè w. Imigrasyon lwe yon espas nan Petyonvil pou 120 mil dola ameriken pou 2 zan. Ministè touris lwe yon espas anndan Oasis la, anndan El Ancho pou 140 mil dola ameriken. Sou do pèp la. Sou do pèp enbesil la. Sou do pèp inosan an. Sou do sa yo rele tèt kana gwo zòtèy la. Anben, lis sa vin jwenn mwen a 11 è di swa yè swa. Minis touris la lwe yon espas pou 140 mil dola ameriken pou 2 zan pou yo deloje ministè a pou y al bwè chanpay, bwè diven, pèp la menm ozabwa. Ministè komès dwe yon espas nan El Ancho. Pou kiyès nou konnen El Ancho? Pou Boulos wi. Tout moun jwenn wi. Tout asasen ki te finanse lanmò Jovenel yo, yo tire lajan yo a la wi bann egare! Bann egare! Bann enbesil! Resezi nou. Ministè komès lwe yon espas pou 230 mil dola ameriken anndan Oasis. Vle di yo pa jwenn touris antre pou fè lajan ankò. Kounya yo lwe menm biwo yo ak leta. Ak ti pèp la k pa ka jwenn manje pou l manje a. Ti pèp sa k ap dòmi nan lari tout kote. Ti pèp sa ki pa gen kote pou yo dòmi, yon seren lapli, se anmwe y ap rele paske yo nan kan, yo a la bèl etwal. Jodi a, pou n ap tande, men Jean Henry Céant lwe yon espas avèk leta pou 250 mil dola ameriken pou 2 zan, pou yo ka mete biwo leta ki te anba lavil yo. Kiyès ki kreye gang yo? Mwen menm? Se yon gwoup teworis, se yo ki kreye gang yo. Yo pa ka kouri pou nèg a sapat, se yo ki kreye nèg a sapat yo. Jodi a pou tande, Jean Henry Céant lwe yon espas. Jovenel te pran l pou premye minis wi. Li te prefere fè konplo pou l asasinen Jovenel. Lè moun nan fè sa, e pa vòlè l ye? Sa l ye, e pa vòlè? Yo lwe espas a leta pou 250 mil dola ameriken. Georges Racine lwe yon kay pou 180 mil dola ameriken avèk leta. Dosye sa m vin avè l la, li sòti nan ministè finans. Georges Racine, menm ekip phtk, Mayali Racine, tout voksal konn ap fè masi madi yo ansanm. Jodi a, Georges.